Lori, depi n tande vwa sa deja n konn kiyès li ye, se Gardy Lori, animatè paw la. Alò jounen jodi a la nou lan yon bèl spektak avèk King Frantz ki te la ansanm avèk nou, yon bèl grenn pwogram, King Frantz kraze sa, kraze andedan. King, alò n ap di w byenvni sou Radyo Tele Lori. Bon, m ap salye w, m ap salye tout fanatik show a, m ap salye fanatik konpa e answit m ap salye fanatik King Frantz epi Happy New Year. Mèsi, mèsi. King Frantz, sa fè lontan m ap swiv ou pa rapò avèk bèl pèfòmans ke w souvan fè e avèk Pa rapò avèk bèl mizik ke w genyen, ou gen anpil bèl mizik. Gon mizik m ap raple m, sa fè lontan m ap tande w, m wè gon sòt de matirite lan vwa w. Kòman sa ye? Kòman sa te degaje lakay ou? Bon, monchè, ou konnen, e menm jan yon ti bebe k ap grandi, epi chak fwa w ap aprann yon bagay. Chak fwa m jwe, gon eksperyans ki moute, gon matirite, gon diferan piblik ki vin devan, paske pa tout piblik ki reyaji menm jan. Tout sa yo fè yon package. Paske tankou practice, tankou fè kòmsi ou focus, ou vin gen matirite a epi ou fè bagay ki pi mye. Monchè Frantz, m pa kache di w, ou gen 3 mizik deyò a la, ou gen So Fine k ap kraze moun, avèk It's, Take It All, Take It All, Take It All, Freaking, 3 mizik sa yo, m pa kache di w, yo fann moun. Ou gen bagay lanmou e andedan la piblik ou ka moun yo kapab eseye wèl, yo pral wèl tou ale si yo ale sou YouTube y ap wè mizik sa yo, y ap wè tout bèl mizik sa epi y ap wè jan sa te ye la aswè a kòman kòman w te fann moun avèk mizik sa kòman w santi w lan lè w chante konsa paske m wè ou chante plis lanmou pale mwen enpe de sa. Bon e anbyen se lanmou ki te fè m paske lè manman m a papa m te gat nan je yo te wè lanmou. Epi pandan yo wè lanmou an, gon bagay ki rele kabann. Kabann. Epi manman a papa m al sou kabann, epi yo fè lanmou, epi King Frantz fèt. King, King, gon bagay, gon kesyon m pral poze w la tou, paske gen anpil moun ki souvan, èske lan, èske si toutfwa w chantè oubyen w animatè, ou pa ta sipoze konn danse? Paske m sot wè w anndan an, di mwen, di mwen, ban mwen yon ti bagay lan de sa. Bon, monchè, enspirasyon deja se yon rit. Ok. E fason w chante a se yon rit e pou sou yon beat, paske pou chantè fò w ka ret sou beat. Ok. E pou w ka ret sou beat fò w ka kenbe. Sa di ke beat la fè 1 2 1 2. Ok. Sa di ke pa gen yon chantè, m gen dwa pa the best dancer, but m ka rete sou beat la. Alèz. Ok. So, sa di ke depi w wè m, ou deja konnen m ap danse kanmenm. Nenpòt jan w mete l, nenpòt jan ou lage l, m ap danse. Alèz. Bon, King, m gen yon lòt kesyon ankò. Konsènan, m wè ou te afiche sou stati w ke ou gen yon mizik ki pral sòti avèk Alan Cavé. Di mwen kòman sa ye. Èske l te fasil pou ou pou w te kapab eseye rantre an kontak avèk Alan Cavé? Paske fò m kapab di moun yo, dèfwa, tankou yon jèn tankou Frantz, li ekstrèmeman enpòtan, tankou jan de lejann sa yo, pou w kapab eseye rantre, jwe mizik avèk, jwe yon mizik ansanm avèk yo. Kòman sa te ye pou ou, Frantz? Bon, monchè, premyèman, m ap di se yon blessing. Ok. Ok, paske m wè gon pakèt lòt jèn deyò a ki gen talan. Gen jèn, gen anpil moun ki pa admèt sa m pral di an la. Gen jèn ki gen talan pase King Frantz. Ok. Men yo pa jwenn ankadreman. Ok? Paske m konn wè de seri de jèn deyò a la, m konn di, kèt men! Misye fò. Ou wè sa m di w lan? Fò m ba yo kredi, sa k anba yo, paske se yo k pral ranplase. Se yo k pral vin King Frantz devan demen si Dye ve, se yo k pral vin Alan Cavé, se yo k pral nenpòt moun demen si Dye ve. Paske se yon fiti li ye. Mwen menm, sa k fè m di se yon blessing, paske lè w wè moun sa yo, kòmsi Alan Cavé, ou wè King Kino, ou wè gon pakèt lòt gran atis, menm moun Jean Baptiste ki kreye konpa, kòmsi moun sa yo fè chemen an pou, epi w rankontre yon gran ki vle featuring avè w, sa vle di yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay, yon pakèt bagay. Monchè, m felisite w pa rapò avèk sajès ou, pa rapò, m raple m nan lè ke m anèk tèks ou, m di King, sa k pase, m wè w gon pwogram la, san pran tan, ou pa t pran tan, ou te reponn mwen nòmalman, Gardy m ap la, sa te fè m kontan. Alò kòman sa te, m di w felisitasyon pou sa. Antretan, kòman w te santi pwogram nan avan tou? Kòman sa te pou w nan pwogram nan? Kòman w te santi w? Gen yon bagay ou di la ki enterese m. Ou wè moun ki fè enteresan ki zuzu a, se moun ki pa t janm genyen. Moun ki respekte moun. Tande sa, tande sa, ekstrèmeman enpòtan. Moun ki respekte moun. King, èske w ka repran l ankò pou mwen tanpri? Moun ki fè stil sou moun nan, se moun ki pa t janm gen anyen k ap fè zuzu sou moun. Moun ki genyen l toujou respekte moun parèy li, moun ki gen konprann nan, moun ki edike a. Ok? Paske, tande, m se yon atis. Atis la vrèman vre, li bezwen animatè, li bezwen DJ, li bezwen. Menm lòske se mwen ki pwodui an, e kòmsi y ap follow w, men pandan yo follow w la, se yon respè tou, se yon travay ou fè ki bon. Men pandan moun nan pran tan l ap jwe mizik oubyen li vle fè entèvyou, se yon respè li ye tou. Ou pa ka fè stil sou moun. M pa ka fè stil sou moun paske mwen menm, si yon moun fè stil sou mwen, m p ap santi m byen. Alèz, alèz, alèz. Jan lakay mwen leve m, m pa wè poukisa si yon moun tèks mwen m pa ka reponn. Alèz. Sipèsta p ap manke paske tout sa m bezwen m genyen deja. Alèz. Sa di ke m ta renmen yon lòt jèn, m ta renmen yon egzanp pou peyi m, pou fanmi m, paske Ayiti manke anpil bagay. Anpil bagay, anpil. Sa di ke yon nèg tankou m ki yon jèn, ki gon lòt jèn k ap evolye epi m ap fè stil sou li, m panse se peyi m m ap kraze. Alèz. Paske gen anpil moun k ap panse, y ap panse pou 10 goud, men yo p ap panse pou demen. M ka kraze yon sosyete paske gon pakèt jèn k ap swiv mwen, right? Alèz. Sa di ke si m yon jèn gen yon talan ki kominike avè m, poukisa m fè stil sou li? Si m gen yon 10 pousan, m ap ba l tout 10 pousan m genyen an. Men petèt e jèn sa k ka fè m yon lòt moun ankò. Bon, m pa vle pale twòp non. Non. Sa w di yo ekstrèmeman enpòtan, Frantz. Non. Ekstrèmeman enpòtan. Sa k fè ou poze kesyon sa ki enpòtan, m oblije fè pase pwen an. W ap wè Michael Jackson mouri kounya, Michael Jackson still egziste. Egzakteman. W ap wè P. Diddy still jodi an la, P. Diddy p ap mennen. Men P. Diddy gon pakèt lòt jèn li pote. Egzakteman. Si P. Diddy deside soti jodi an la, pitit mwen pa konn P. Diddy. Ok. Men si P. Diddy fè yon mizik avèk Chris Brown oubyen yon lòt moun, epi y ap dekouvri sa k P. Diddy an. Paske li, P. Diddy an pa janm mouri. Men lòske w pran yon pakèt lòt nèg ki nan biznis lan deja, ki pa vle fè yon plas bay jenès la pase, lè yo tonbe, yo tonbe, yo pa janm ka moute. Paske lè m vin pran pouvwa kounye a, m pa wè nèg sa ankò, paske m te di nèg sa yo te twò selfish, m p ap ba yo plas sa. Men se pa King Frantz, m ap toujou ba yo plas sa, paske m panse tout Ayisyen, tout èt imen merite yon chans ankò. Ok. Frantz, monchè, m dekouvri yon lòt bagay lakay ou. M p ap kenbe w twòp. Frantz, m panse lan lè ke w tounen Orlando ankò, e lè sa w ap gen chans pou w kapab lan studio radyo avèk mwen, lan televizyon avèk mwen, afin ke nou kapab eseye pale plis, paske ou gen yon pakèt bagay lakay ou, ou gen yon pakèt bagay ki bon lakay ou, e nou ta renmen pale plis. Kòm ou konnen kanmenm fòk ou ale, ou fin jwe, fòk ou fatige kanmenm depi yè swa ke w ap jwe, ou fatige, ou pral monte la kanmenm, kilè moun yo konte jwenn ou ankò Orlando? Bon, e aktyèlman, e pa jwe m te vin jwe vrèman vre, m p ap ba w manti. Se kòmsi m te gen yon pakèt biznis paske m gen yon videyo k pral sòti ki se Bon Devan. E si nenpòt moun ta renmen follow King Frantz sou oubyen enfòmasyon, tout sa w vle, nan IG se King Frantz Official. Epi se sou Facebook King Frantz, nenpòt kote w, King Frantz, King Frantz. E nou gen yon pakèt lòt bagay ki pral sòti, m vle tout moun yo branche. E m ap remèsye w anvan m ale tou. M ap remèsye tout fanatik show a k ap gade show a. Radio Télé Lorigi. Epi Radio Télé Lorigi avèk mesye sa. Gon bèl matmwazèl ki dèyè kamera a tou, paske m santi l ap fè yon bèl travay, paske fò respekte fanm. Paske yon fanm ki dèyè kamera, fò m di tout fanm ta fè sa tou, paske gon fanm ki dèyè kamera k ap filme. E sa m te ka di, King Frantz son, e pou fanm li ye. Lè di ke medam m renmen nou, fè sa nou vle avè m, rele m jan nou vle, tekse m jan nou vle. Epi ou santi w ta mwen. Ok. Mèsi tout moun. King Frantz, yon dènye mo. Dènye mo a, m ayisyen, m renmen peyi m, m ta renmen peyi m avanse. Si Ayisyen konn valè Ayiti, y ap travay pou Ayiti. E si nou renmen Ayiti vrèman vre kòm Ayisyen, n ap met tèt ansanm, n ap fè yon lòt imaj e nou p ap kite yon lòt moun, e kòmsi lè yo di kafe a lèt, oubyen kòmsi m te ka di w fomi a ravèt. Se fomi nou ye, n ap travay ansanm, n ap avanse peyi n, n ap fè yon bagay ki pozitif. E si nou met tèt ansanm, touris lan enpòtan. E nou gen yon pakèt lòt bagay ki enpòtan. Nou pa pòv vrèman vre. Nou gen anpil richès. Men gen lòt resous, teknoloji a twò avanse kòmsi pou n ret dèyè toujou. Paske nou se premye pèp nwa ki pran endepandans, e poutèt sa yo pa vle n rive. Men si n konprann sa, tout moun, nou tout se Ayisyen, Ayiti se pou nou. Ayiti, e pa Ayiti k ap dirije nou non, se Ayisyen k ap dirije Ayiti. Men sè di ke n ap fè chwa pou madanm nou, pou pitit nou, pou fanmi nou. Mèsi. Ok. Nou konprann, wi? Mèsi tout moun. Se te King Frantz ki te ansanm avèk mwen. Ok, King Frantz ap ret la. M konnen l fè frèt tou, King Frantz fè la. Wi, fè frèt, wi. Nèg New York la pè ti fredi Orlando. Sa di. King Frantz, m ap pran.